Bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl. Nou di bonjou e bonswa a tout moun k ap tande Frè Gracius epi ki ap gade videyo sa a. Jodi a, mwen di Bondye mèsi nan non Jezi Kris, paske li toujou la e l ap toujou la pou l pwoteje mwen. E l ap pwoteje nou tout. Frè m yo ak sè m yo, tande byen avèk yon atansyon soutni. Pawòl Bondye fè nou konnen nan Som 84, vèsè 7 a. Li di, Plis y ap mache, se plis y ap gen fòs. Kisa pawòl sa a vle di? Pawòl sa a esplike nou plis ou rete avèk yon konviksyon fèm nan Bondye, se plis ou pwoteje. Menm lè ou ta jwenn tout sa ki pa bon sou wout la, ou pa bezwen pè, paske ou adapte w, ou kole nan Bondye. Ou konnen sa fè m kontan pou m li pawòl sa a epi pou m konprann li. Li mande yon atansyon soutni. Pandan w ap analize Som 84, pandan pitit Kore yo ekri som sa a. M ap di ou sa maten an, ou menm ki yon jèn gason, ou menm ki yon jèn fi, ou menm ki yon adolesan, adilt, oubyen vyeya, li enpòtan maten an pou konnen plis w ap mache avèk Bondye, se plis w ap gen fòs. Ou pa ka pèdi nan wout ke w ye a. Pou ki rezon? Se paske ou konfye w nan yon moun ki fò e moun sa pa janm pèdi batay. Ou konnen sa k pase? Nan lavi, pandan w ap viv, pa bliye, mwen te di ou, fòk ou bay tèt ou yon prensip e ou disipline tèt ou. Sa pèmèt ke w ap rive kote ou prale a. Ebyen maten an, mwen pase pou m di ou, plis w ap mache avèk Bondye, plis ou rete pèsevere, plis ou rete avèk yon konfyans, ou kapab jwenn anpil pousad ki pou ta fè w tonbe. Men pa bliye, maten an w ap kore avèk pawòl sa a ou jwenn nan Som 84, vèsè 7 a. Ou pa bezwen pè. Plis ou mache avèk Bondye, se plis w ap gen fòs. Ènmi an, menm lè l ta bourade w, menm lè l ta pousade w, menm lè l ta vle lage w atè, men w pa ka rete atè a vre. Pa bliye, lane pase, lane desla, sèvitè Gracius pa t ka prezante w tèt li maten an. Men jodi a, piske se avèk Bondye m ap mache, piske se li ki ban mwen fòs, enben mwen reziste kontre tout atak ènmi an. Se pou rezon sa a, maten an, frè m ak sè m yo, zanmi m yo k ap koute m atravè mond sa a, m ankouraje w maten an, piga ou pè kote ou ye a, konnen ou byen. Depi w ap mache avèk Bondye, ebyen, ou gen fòs. Ou gen fòs. E fòs ke w genyen an, se pa fòs lanati, men se yon fòs selès. Pou ki rezon? Se paske moun k ap goumen pou ou a, se pa yon moun ki chanèl. Ou konprann sa? Se pa yon moun ki chanèl. Se te mwen menm k ap goumen pou ou, m ap fayi. Men difèt ke se Bondye an ton non Jezikri de Nazarèt k ap goumen pou ou, ou pa ka fayi. Se pou rezon sa a, pran yon ti tan epi pou tande sèvitè a k ap esplike w kòman w ap jwenn fòs lan. Ou konnen m ap di w vre, nan Sòm 84 la, nan vèsè 11 lan, ou konnen sa Senyè a di? Li di, Paske se Senyè a ki tout defans mwen. Se li menm k ap pwoteje nou, l ap ban nou favè li e l ap fè yo respekte nou. Li di, lè yon moun ap mennen yon vi ki san repwòch, Bondye p ap janm refize l okenn bon bagay. Mezanmi, pran san nou pou nou gade e tande pawòl sa yo. E pawòl sa yo ap ban nou fòs pou nou reziste kontre devan tout sa ki ta vle fè fas kare avèk nou. Ou menm ki jèn gason, pafwa, lavi an on ti jan difisil pou ou. Pafwa, yo pa konn vle wè nou antanke jèn. E sitou nan mond ke n ap viv kounye a. Se yon mond ki deprave, yon mond ki pèvèti. Yo pa fè jèn yo konfyans. Men m ap di w tande, depi w ap mache avèk Bondye, an ton non Jezikri de Nazarèt, ou pa bezwen pè. Menm lè moun pa ta vle wè grandisan w, menm lè moun pa ta vle ou avanse, menm lè moun ap kritike w, menm lè moun ap pale w mal, m ap di ou, Frè m, sè m yo, zanmi m yo, pa dekouraje. Bondye li menm, li gen yon plas li prepare pou ou. Sou tè a e bò kote l o dènye jou. Men kòman? Se lè ou dakò pou kite Bondye se defans ou. Se lè ke ou dakò pou kite Bondye pwoteje w. Ou konnen sa k pase? Ou konnen konsèy sa yo m ap ba ou an? Li enpòtan pou ou anpil. Pafwa ou ka pa konprann sa jodi an, men demen w a konprann pouki. Poukisa mwen di w sa? Pa bliye nan tout sa w ap fè, toujou bay Bondye premye plas la. Kèlkanswa nan andwa ke w ye a, kèlkanswa kote w ap mache a, kote w rete a, toujou bay Bondye premye plas la. Ou konnen li bon pou ou, ou menm ki jèn gason? Ou konnen li bon pou ou, ou menm ki jèn fi? Paske Bondye l ap pran defans ou. Men, si ou pa bay Bondye premye plas nan ou menm, monchè se li k kreye w, se kreyati l ke ou ye, li p ap gen pwoblèm avèk ou. Men m ap di w, je l pa fikse sou ou nètman. Men lè w kite se Bondye ki defans ou, zye l fikse sou ou dirèkteman. Pou ki rezon? Soutni pawòl sa a nan Sòm 84, vèsè 11 la, ki di, Senyè a ki tout defans mwen. Ilèvrè, Lè w ap mache avèk Bondye, ou pa bezwen pè, li se defans ou. Ou pa ka pèdi nan kous lan. Ou pa ka pèdi travay ou a. Ou pa ka pèdi kote w rete a. Paske Bondye se defans ou. Ou konnen sa m ap di w? Bondye li la pou li pwoteje w. Kèlkeswa nan andwa ke w ye, Bondye la pou l pwoteje w. E Bondye la pou l pwoteje tout sa ke w genyen. Pandan w ap al lekòl nan inivèsite a, lè w rive kote w pral chita a, Bondye deja chita la. Pandan w pral pran kamyonèt la, Bondye deja chita la. Pandan w pral monte avyon an, Bondye deja chita la. Pandan w pral rantre nan travay la nan biwo a, Bondye deja chita la. Paske ou pran l pou defans ou. Paske li la pou l pwoteje w. Apre sa, si ou pa genyen Bondye, menm lè w ap viv nan mond sa, mwen pa di ou yon pitimi sangadò non, men ou konnen ou sanble avèk sa. Ou pa gen yon gadò. Ou konnen sa k fè mwen renmen pawòl sa? Nan vèsè a li di, l ap ban m favè li. Bondye nan amou l, nan gras li, l ap ba w favè li. E li fè w favè deja. Depi ki lè li fè w favè? Depi menm lè li te voye Jezi Kris mouri pou ou. Ou konnen, se yon bèl bagay. Rete nan pye Bondye. Rete mache avèk Bondye. Kèlkeswa jan ke sa ye, ou pa bezwen pè. Pa bliye, mwen te di w, lane de sla, se pa konsa sa te ye pou frè ou, Graciis. Men jodi a, kòman w wè nou? Gade nou byen, ou wè vizaj lan fre. Kòman w wè nou? Se pa konsa sa te ye. Se sa k fè m ap ankouraje w rete konekte avèk Bondye pou l ka yon defansè pou ou e pou l ka pwoteje w. E pou w ka jwenn favè a. Ou jwenn favè a deja, men w ap jwenn yon favè ki miltipliye, ki plis toujou paske ou rete nan pye li. L ap fè yo respekte nou. Ou pa konnen m ap di w yon bèl pawòl. Difèt ke se kretyen ke w ye, difèt ke se youn ki respekte Bondye, difèt ke se youn ki mache nan prensip, nan disiplin Bondye mande a, pa gen yon andwa ke w rive pou moun pa respekte w. Ou konnen sa? Depi w respekte Bondye, Bondye ap fè moun respekte w. Sa bèl anpil, mwen renmen pawòl sa a. L ap fè yo respekte nou. Jodi a, se paske nou kite Bondye se defans nou. Ebyen, difèt ke li se defans nou, se li k ap pwoteje nou, ebyen, nou mache avèk li, nou gen yon konviksyon, ebyen, li fè moun respekte nou. Swiv pou w wè. Depi se youn k ap mache avèk Bondye, se yon sèvant Bondye, se yon sèvitè Bondye. Lòske yon moun pral di yon pawòl ki degrengoch, epi l ap di, Eskize wi frè entèl, eskize wi sè entèl, m ap di enpe de pawòl. Sa k fè sa? Se Bondye ki fè sa. Se bèl bagay. Frè m ak sè m yo, mwen renmen nou. Bondye renmen nou. Men yon sèl bagay nou bezwen kite Bondye pran defans lan. Lè yon moun ap mache, lè yon moun ap mennen Yon vi ki san repwòch, Bondye p ap janm refize l okenn bon bagay. Sa se sa nèt. Lè yon moun ap mennen yon vi ki san repwòch. Nan mond sa jodi an, li pa fasil pou mennen yon vi ki san repwòch. Men m ap di w, plis w ap mache avèk Bondye, se plis w ap gen fòs. Ebyen, si w ap mache avèk Bondye, ebyen w pa bezwen pè, w ap mennen yon vi ki san repwòch. Malgre pousad w ap pran, malgre trilbiche w ap trilbiche, men pa bliye, w ap mache avèk Bondye, Bondye ap ba ou fòs. E sa bon nèt. Tout sa ki bon ou mande Bondye, Bondye p ap refize l fè l pou ou. Ou pa konnen sa? Pafwa ou pral pran kamyonèt la, epi ou wè ou gen yon anbigite, yon difikilte. Epi kamyonèt pou te pran, se pa li ou pran. Epi pi devan, yo fouye kamyonèt la. Pi devan, kamyonèt la fè aksidan. Pou ki rezon? Se paske w ap mache avèk Bondye. Se Bondye k ap ba w fòs. Ebyen, difèt ke se li k ap ba w fòs, se li k defans ou, se li k ap pwoteje w, ebyen, li p ap kite w moute kamyonèt sa a. Paske yo t ap fouye w. Yo t ap pran tout sa ke w genyen. Pandan w pral nan inivèsite a, pandan w pral nan mache a, pandan w pral nan vwayaj la, men kamyonèt w ap monte a, Bondye di se pa kamyonèt sa a. Se sa k fè, Bondye p ap janm refize w okenn bon bagay. Frè m ak sè m yo, nou menm ki se jèn ke nou ye, mwen konnen nou toupatou nan mond sa. Gen anpil nan nou ki konnen Bondye e ki konnen pawòl Bondye. Men konsa tou, gen nan nou petèt ki nou neglije. M ap pase pou m ankouraje w maten an. E nan lè ke w ap gade videyo sa, m ap ankouraje w, kite Bondye defann ou. Kite Bondye se li ki defansè w. Kite Bondye se li ki pwoteksyon w, se li k ap pwoteje w. E konsa, li p ap janm pa ba ou favè li wè ou merite. E sa ap pèmèt ke tout kote w pase, moun ap respekte w. Pandan w pral pran kamyonèt la, w ap monte li, gen yon moun k ap di, frè m, sè m, vin chita la pito. Se paske ou kite Bondye ba ou fòs, ou kite Bondye mennen w. Sa pèmèt ke chak kote w rive, Bondye fè moun respekte w. E pa bliye, frè m ak sè m yo, nan lavi w ap mennen pou Bondye a, mennen l san repwòch. Malgre n ap viv nan yon mond ki pèvèti, yon mond ki pa fasil, yon mond ki neglije de tout bagay, men yon sèl bagay, bay yon ti tan pou pawòl Bondye. Bay yon ti tan, bay yon dezèdtan, bay yon twazèdtan, yon inèdtan. Bondye dakò, li pa gen pwoblèm. Men sèlman ba l yon ti tan. W ap wè bagay yo ap mache pi byen pou ou. W ap wè bagay yo ap vin pi bèl. Men fòk ou bay Bondye yon ti tan. Jodi a, frè Gracius, bay Bondye yon ti tan. E si se pa Bondye ki te pèmèt ke sa, jodi a, ou pa t ka wè nou la. E pa bliye, n ap di ou, chak lè w gade nou, se pou di Bondye mèsi pou tèt ou. Paske ou te ka wè nou nan lari an. Ou te ka wè nou bò rigòl la. Ou te ka wè nou bò dlo santi an. Menm jan frè m yo, menm jan sè m yo, Kreyati ki menm jan avèk mwen yo, yo bò lari an. Men Bondye fè nou gras. Nou di Bondye mèsi pou sa. E ou menm tou, pandan ke ou nan inivèsite a, pandan ke w ap monte avyon an, pandan ke ou nan biwo a, pandan ke kote w ye nan mond sa a, ou te ka menm jan avèk kreyati yo ki bò dlo santi an, ki anba ral yo, ki nan lari an, ou te ka konsa tou. Men, Bondye fè w gras, maten an ou pa konsa, se pou di Bondye mèsi. Nou ankouraje w frè m, sè m yo. Konprann Bondye, e lè konsa n a wè longè Bondye. E jodi an, fòk mwen di w sa, si Bondye pa t vle, mwen menm w ap gade la, ou pa t ap konnen m, ou pa t ap wè m jodi a. Men piske se Bondye ki ap fè wout la avèk mwen, ebyen pandan m ap mache avèk li, ebyen li ban m fòs, ebyen li ban m rezistans pou ke jodi a mwen kapab chita pou ap gade pèsonaj sa a, pou ap gade zanmi ou, pou ap gade frè ou. Okòmansman, li pa t osi fasil. Li pa t fasil. Men, jodi a, li fasil paske Bondye ban nou fòs. Pa bliye, Bondye, li renmen nou tout e li kreye nou se pou nou sèvi l, se pou nou adore l, se pou nou ba li glwa. Li pa kreye nou pou lòt bagay. Se sa k fè, pandan n ap viv, se pou nou sonje pou nou bay yon ti tan pou nou lapriyè nan pye Mèt la. Mwen konnen jodi an, li pa fasil daprè mond sa a. Men pa bliye, sa te gen pou l fèt. Men ou menm ki toujou ap li lapawòl Bondye, ki toujou tande Bondye, menm lè ou wè w ap bourade, mande Bondye fè w gras pou w ka bay yon ti tan pou li. Sa trè enpòtan e sa ap ede w e sa ap pèmèt ke ou gen fòs pou w mache devan ènmi an. Se sa ki enpòtan pou Bondye mèt lavi a. Frè m ak sè m yo, pa bliye, Bondye, ou konnen, pandan w ap gade videyo a, epi w ap tou abòne chanèl Frè Gracius Laü. Tande byen, ou p ap jwenn frè a ekri. W ap jwenn Gracius Laü. L ap ekri, e lè sa a, w ap ekri l. W ap al sou YouTube, epi ou ekri Gracius Laü, epi lè sa a, w ap wè nou monte. Epi w ap ankouraje nou. W ap ankouraje nou, ou ban nou ti live lan, epi ou fè kòmantè, ou abòne chanèl la. Nou vle avanse ak chanèl la, men se ou ki pou fè nou avanse avèk chanèl la. Paske ou se frè nou, ou se sè nou, nou se zanmi ou. Se sa k fè, maten an, nou pase pou nou ba w konsèy sa. Nou pa ka jwenn ou chak grenn moun pou nou jwenn, men si li sou YouTube, ou gen chans ou mete 15 goud sou telefòn ou, Android ou, sa pèmèt ke epi w ale sou YouTube, ou tape Graciis Laye, epi ou jwenn nou, epi ou abòne chanèl la, e ou tande mesaj lan. Li enpòtan pou ou fè sa, e lè sa a, ou ede nou pibliye pawòl la. Frè m ak sè m yo, nou menm ki jèn, mwen konnen n ap viv nan yon tan ki pa bon. Tan an, li pa pèmèt ke pou nou swiv bon egzanp yo. Jan tan an parèt la. Men m ap di w sa. Ou menm ki tande pale de Bondye e ki poko pase yon etap, enben m ap di w swiv mwen pou w ka tande sa k ap pase. Paske avan ke nou rive la, moman yo te difisil pou nou. E jiskaprezan kounye a, se pa bon nou bon nèt. Men, de jou an jou, Dye nan son amour ap amelyore bagay yo. Frè m ak sè m yo, lavi sa a, se yon lavi ki terib. Se yon lavi ki difisil. Pa bliye, mwen te pale sa deja. Eksperyans mwen nan lavi sa a. Petèt, ou ka pa pase nan menm chemen ke m te pase a. Nan etap ke m te pran yo. Ou ka te pase nan yon lòt etap. Petèt, se ou menm ki yon jèn gason, ki yon jèn fi. Se ou menm ki konn tout e de tout ou. E vwala, men ou vin rive nan yon kote, li vin difisil. Ou pa konn sa pou fè. Sa ou te panse ke w t ap fè a, se pa li ke w fè. Epi ou vin twouble. Men pa bliye. Mwen te di w sa nan Sòm 84. Le vèsè 7 a. Plis w ap mache avèk Bondye, se plis w ap gen fòs. Pa bliye sa. Bondye li menm, nan amou li, nan gras li, nan favè li, nan defann, nan defans l ap defann ou, nan pwoteksyon ke l gen pou ou, tout sa ke w mande li, li p ap janm refize w. Paske li di, l ap fè moun respekte w. E pa gen okenn bon bagay ke w mande li pou l refize w. Ou menm ki jèn, mwen konnen lavi an li difisil pou ou. Sitou ou menm ki jèn fi, ou menm ki jèn gason. Lepli souvan, jèn fi yo, pandan ke yo konn sou wout la, y ap mache avèk Bondye. Epi yo jwenn yon twoub. Men m ap di w ki twoub li ye. Se mesye a ki kanpe anfas ou a. Se pa li Bondye chwazi pou ou. Men ou konnen, se konsa l vini sou wout ou. Men m ap di w yon bagay, Sonje frè Gracis te di w sa, plis w ap mache avèk Bondye, se plis w ap gen fòs. Pandan ke w sou wout lan, jodi an, chemen an ka byen laj. W ap mache, w ap mache, w ap mache. Men pa bliye, si ou p ap mache avèk Bondye, ou p ap gen fòs. Obstak ou wè k kanpe devan w lan, se pou l fini avèk ou. Lepli souvan, gen de jan ou wè k kanpe anfas ou, se pa li Bondye te mete sou wout ou. Se advèsè a menm ki fè sa. Li mete sa devan ou jis pou l ka twonpe w e pou w ka pèdi bonè a. Sè m, sonje pawòl sa a nan Sòm 84, vèsè 7 a. Plis w ap mache avèk Bondye, se plis w ap gen fòs. E pa bliye, nan vèsè 11 lan, li fè w konnen ke Bondye p ap janm refize okenn moun, okenn moun ki ap mache avèk li. Tout sa ke w mande Bondye, l ap ba ou l, e l ap ba ou yon bon bagay. Petèt moun sa ke w wè sou wout ou a, se yon advèsè ke l ye, se twouble l ap twouble w. Men si w ap mache avèk Bondye, fòk mwen di w sè m, w ap reziste. Ou menm tou wi ki jèn gason, pafwa ou konn sou wout la, ou jwenn yon moun ki vle ofri w anpil òf. Ou te ka pran yo se vre, yo t ap bon pou ou wi. Men pa bliye, sonje pawòl sa a sèvitè a te fè w tande, plis w ap mache a Bondye se plis w ap gen fòs. Difèt ke Bondye se li k fòs ou, Bondye se li k defans ou, Bondye se li k pwoteksyon w, ebyen l ap fè ou refize òf sa yo. L ap fè w refize avantaj sa yo, paske yo pa bon pou ou, yo pral kontraye w. Mwen menm, antanke sèvitè w, mwen te jwenn yo sou wout mwen. Nou pa t jwenn yo menm jan, men mwen te jwenn yo. Se sa k fè, maten an, mwen pase pou m di w sa. Mwen vle ou konprann m ap ede w fwa w, m ap ede w avèk konviksyon lan. Ou te gen yon konviksyon. Ou te gen yon fwa. Ou te di men sa ke w vle. Men pa bliye, ènmi an ki se advèsè w la, li la. Li la pou l twouble w. Li la pou l fè w pran lòt chemen. Men, m ap di w sa, pa okipe l tande. Pa okipe l. Pa okipe l. Pa okipe l. Paske se pa sa ke w vle. Se pa sa ke w vle. Li chwazi pou l fè sa. Li chwazi pou pran sa. Men se pa l ou te vle. Jèn fi, ou konnen se pa chwa sa a Bondye te vle pou ou? Se pa jèn gason m ap di w non. Mesye a k kanpe devan w lan. Mesye w a k kanpe devan w lan. Se pa sa. Men yon sèl bagay, prenez courage. Pran kouraj. E si w fè sa, Bondye ap pran defans ou. Bondye ap pwoteje w. Bondye ap ba ou favè li. E li p ap janm refize ou okenn bon bagay ou mande li. Frè m ak sè m yo, k ap tande mwen, epi ki ap gade videyo sa, m ap di ou bòn chans. Bòn chans. Que vous. Wi. Ou menm ki se yon mesye marye, yon madanm marye, ou konnen pandan w ap mache avèk Bondye, se lè sa a ou gen plis fòs. Plis w ap mache avèk Bondye, se plis w ap gen fòs. Plis w ap mache avèk Bondye, se plis w ap gen fòs, zanmi. Pandan ke w ap mache avèk Bondye, pa bliye mwen te di ou chak moun ka resevwa yon twoub, osinon yon pèsekisyon, osinon yon pwoblèm. Pa yon fason. Mwen menm pa m nan plen èdmi an, se pou jodi an ou pa t ap gade m, se pou ou pa t ap tande m jodi an, plen èdmi an. Se pou te retire m nan sa. Men, m ap sèvi yon Bondye ki vivan o syèk dè syèk. Se sa k fè, ou menm ki se yon madan marye, ou menm ki se yon mesye marye, advèsè a, ènmi an, li la. Pandan ke w sou wout la, petèt se pa yon lòt fi l mete devan yon mesye marye. Petèt madan marye a se pa yon lòt jènjan ke l mete sou wout ou. Men gen yon lòt fason ke li vle twouble w. Men m ap di w gade, plis w ap mache ak Bondye, se plis w ap gen fòs. W ap retire ènmi sa a, paske w ap mache avèk Bondye. Se gwo koze wi. Plis w ap mache avèk Bondye, se plis w ap retire pyè dachopman sa a. W ap retire ènmi sa a. W ap retire advèsè sa a. Frè m ak sè m yo, m ap ankouraje nou. Pa bliye, ènmi an, li pase tout fason, li pase tout jan. Men yon sèl bagay ke w gen bezwen, plis w ap mache avèk Bondye, plis w ap gen fòs. Pa bliye, le gran chèf, le gran prens, se li menm ki ka fè w gen rezistans devan ènmi sa a. Ou pa gen ase fòs pou goumen avèk advèsè sa a. Ou pa gen fòs pou goumen avèk advèsè sa a. Paske advèsè sa a, li gen fòs anpil. E pa bliye, li kontwole lanati. Li kontwole lemonn. Men m ap di w, bay yon ti tan pou mache avèk Bondye epi pou ka gen fòs. Paske fòs sa a, li p ap sòti de la chanèlite. Li p ap sòti de pa de lòm, men l ap sòti nan zantray mèt lavi a, ki se Bondye vivan an ton non Jezikri de Nazarèt. Madam, aranje w. pou w mache avèk Bondye pou w gen plis fòs. Mesye, aranje w pou w mache avèk Bondye pou w gen plis fòs. Pa bliye, fòs sa a, se pa yon fòs chanèl ke l ye. Ou konnen sa? Zanmi m, ou konnen sa? Ou pa wè pandan ke w nan biwo a, ou gen yon ti jèn k ap vin sou wout ou? Ou pa wè pandan w kote ou sou volan machin nan, ou gen yon ti jèn k ap vin sou wout ou? Ou wè sa l ap mande w la? Ou mèt fè l pou li, men pa ofri l. Pa mande l okenn òf. Fè li pou laglwa de Dye. Bondye ap kontwole w. Bondye ap fè w rive an byen e Bondye ap fè wout la avèk ou. Men, fò w sonje, se plis w ap mache avèk Bondye, se plis w ap gen fòs. Frè m yo, sè m yo, pa bliye Frè Gracius, li te pase etap sa yo. Etap sa yo nou te pase a, yo ka diferan de etap ou yo. Men w ap jwenn ni sou wout la. Men yon sèl bagay pou fè, rezistans, se plis w ap mache avèk Bondye, plis w ap gen fòs. E pa bliye pou m di ou, nan Sòm 84 vèsè 11, Bondye fè ou konprann, fè ou konnen se li ki defans ou. Ou pa gen yon lòt defans. Men se plis w ap mache avèk Bondye, w ap jwenn defans sa a. Pa bliye, li se pwoteksyon w. Se li k ap pwoteje w. Men pa bliye, mesye marye, madan marye, se plis w ap mache avèk Bondye, w ap gen fòs. Pa bliye, favè li an gaspiyay, favè li anpil. Men pou jwenn favè li an kantite, an gaspiyay, se plis w ap mache avèk li, w ap gen plis fòs. Plis w ap mache ak Bondye, se plis w ap gen plis fòs. Pa bliye, Bondye l ap fè moun respekte w. Mesye marye, madan marye, Bondye kapab fè moun respekte w, men se plis w ap mache avèk li, plis w ap gen fòs. Ou pa wè, pandan ke ou nan mitan tout lòt yo, epi depi yo pral di yon bagay, yo di, ey, eskize wi, sè entèl, frè entèl. Ou konnen sa k fè sa? Se paske w ap mache avèk Bondye. Ou gen plis fòs. Ebyen, Bondye kanpe. Yo pa ka di bagay la sou ou. Yo pa ka mete w nan bagay la. Fòk yo di w eskize pandan y ap di bagay la. Sa k fè sa? Se plis w ap mache avèk Bondye, plis ou gen plis fòs. Li di, sa k enpòtan, sa ki bon an, lè w ap mennen yon vi ki san repwòch, Bondye p ap janm refize w. Bondye p ap janm refize w okenn bon bagay. Frè m ak sè m yo, m ap di w, gen moun ki panse si l ganye lemond antye, se sa k pèmèt ke Bondye pa refize l okenn bon bagay. Sa pa vre non. M ap di w sa. E tout sa ènmi an fè pou destabilize w, pou fini avèk ou a, e pou toujou gen rezistans. Se pi gwo richès, wi. E lasante Bondye ba ou a. E pandan ke ou pral nan inivèsite, ou menm ki jèn gason, ki jèn fi, manman w se yon malere ke li ye. Papa w se yon menm jan. Yo pa ka ede w. Men Bondye nan amou li, nan gras li, epi Bondye fè inivèsite a peye. Ou tèmine, ou gradye. E ou sòti lakay ou avèk yon long distans, ou pran kamyonèt, ou al nan inivèsite a, ou pran kamyonèt ankò, ou retounen lakay ou. Sa se sa ke Bondye nan amou l, nan gras li, tout sa ke w mande li p ap janm refize. Se yon bon bagay. Frè m ak sè m yo, ou menm ki jèn gason, ou menm ki jèn fi, ou menm ki mesye marye, ou menm ki madan marye, ou menm ki jèn timoun adolesan, m ap di ou sa jodi a, plis w ap mache avèk Bondye, se plis w ap gen fòs. Menm lè ou pa ta pran anpil tan, paske m konnen bagay nan mond sa ka pèmèt ke ou pa kapab bay Bondye yon senkèdtan, yon twazèdtan, yon katrèdtan, men inèdtan, 30 minit, Dye ap dakò e Dye ap kontan avèk ou. Bay yon ti tan. Pafwa, lè w chita, pran Bib lan, di ban m gade yon pasaj. E pasaj ke w pral, pandan w pral defete Bib lan, ou pral defete nan liv ou pral rive a, w ap jwenn yon pawòl. E pawòl sa ap ede w. E pawòl sa ap fè ou fè wout la. Frè m ak sè m yo, maten an, Bondye renmen w. E Bondye renmen mwen. Se sa k fè jodi an, m kapab chita pou m fè w tande e pou m fè w wè m. Eseye konprann mwen. Avan m di w jodi an, se pa mwen k t ap nan plas sa a. Ènmi an te fè anpil jwèt, anpil fason pou l te fini avèk nou. Men, piske se avèk Bondye n ap mache plis nou gen fòs, ebyen Bondye ban nou rezistans. E Bondye fè nou jwenn defans li. Bondye fè nou jwenn pwoteksyon li. Bondye fè moun respekte nou. E Bondye pa janm refize okenn bon bagay ke nou mande l. Ke Bondye beni w.